Bonswa entènòt e telespektatè, nou toujou kontan pou nou kapab prezante ou de nouvo edisyon. Nou gen ansanm avèk nou Marco ki de pasaj nan vil Okap, ki pral di nou pasaj li nan vil Okap, kisa egzakteman li vin fè. Bonswa Marco, kòman ou ye? Bonswa, mèsi anpil, m salye tout moun. Mèsi anpil pou opòtinite pou m ka pale avè w. Ok, dakò. Ou vini Okap, e sa k fè ou vini Okap? Ebyen, se travay Mika k ap kontinye, se travay Mikaben, zanmi m, frè m, ki unfortunately li pa la avè nou, men travay li ap kontinye, legacy an, sa l te vle, kilti nou, pou nou fè vanse kilti nou, epi pou nou fè Ayiti vanse, se la rezon pou lakèl mwen la jodi a. Ok, dakò. Men pandan w nan vil la, ou anfèt ou deplase, ou ale plizyè kote, kòman w twouve vil la? Oh my God! Se kòmsi m ta di w, sa m te konn de Okap, se pa sa. Ou konprann sa, what we see on the internet, sou YouTube, bagay sa yo, nan televizyon, you know, se pa la reyalite. Lè w vin eksperimante l ou menm menm, se yon lòt bagay nèt. Wè, se yon lòt bagay. Oh, se yon lòt bagay nèt ki fè w anvi tounen. You know, m gentan ap kalkile kijan m ap fè tounen nan kèlke mwa, ke se swa pou fè de konsè, ke se swa pou kolabore ak lòt atis, ke se swa pou vizite peyi a, vin wè lòt plaj, bagay sa yo, nou gen dè mèvèy isit lan, men fò w wè l pou w sa kwè l, ou wè l. Nou rantre a fon, men gen anpil moun kòmsi ki yon ti jan pa vrèman konnen Marco. Ou konnen w nan lòt teren, anfèt se Okap, se an pwovens, etsetera. Donk, nou ta renmen w fè yon kout prezantasyon pou di, vwala, mwen menm se Marco, men nan ki domèn egzakteman m evolye. Sètènman. Donk, non mwen menm se Marco Volcy, epi se Montréal, Kanada ke m fèt. Donk, of course, mwen de paran ayisyen ki, you know, yo enstore tout kilti an nan mwen lè m ap grandi. Donk, kilti m ayisyen, m se kebekwa paske m fèt Kanada, men kilti m nan number one. M pale lang nan, m manje manje an, m kwit manje an tou, you know what I mean? Epi m ap travay pou pitit mwen tou. M ap eseye pase legacy an pou pitit mwen tou, pou timoun mwen, pou yo pale lang nan, pou yo renmen lang nan, pou yo renmen peyi an, tout bagay sa yo. Bon, kounye a, o nivo atis, sa fè lontan ke m fè mizik. Papa m se Marcky Volcy, ki te nan le groupe Les Ambassadeurs dans les années 70, ki fè ke mwen menm depi m tou piti m fè mizik ak papa m. Ki fè ke a laj de 15 an, nan ane 94, 95, m kòmanse pwodui, fè mizik pou moun. Ki fè ke an 99, se mwen menm ki pwodui chante Nwèl Tristès pou Mikaben, ki te yon chante li te fè pou yon konkou de Nwèl. Anpil, anpil moun te renmen l. Absoliman, absoliman. Sitou tèks la, jan li ekri a, tout sa. Men wi, absoliman. Epi sa vin debouche sou albòm Vwayaj lan, an 99. Donk, yon fwa ke nou fè Nwèl Tristès, nou fè albòm Vwayaj la okonplè. Epi aprè albòm Vwayaj la, Mika dekole, jan nou di. Ok. Marco, kisa k ap kwit pou moun yo nan moman an la? Anfèt, sou ki pwojè w ap travay nan moman an la? Alò, m gen yon pwojè ki rele Maverick, m gen yon EP ki rele Maverick, ki sòti o mwa de mas pase. Epi m gen lòt chante tou. Donk, ide m kounye a, se m vle fè anpil single. M vle sòti anpil mizik, paske m fè yon tan, m fè kèlke zane kanmenm, prèske 5 a 6 lane, m pa sòti mizik paske m te gen lòt bagay nan vi prive m ki fè ke m te priyorize sa. Kounye a, a yon moman done, chak atis konsa. Absoliman, absoliman. E kounye a la m nan yon pozisyon kote I feel like m gen plis tan, m gen plis posibilite. Donk m vle fè plis mizik, m vle fè plis kolaborasyon avèk atis, m vle fè plis kolaborasyon ak atis ayisyen, m vle rapwoche m tou de kilti an, m vle rapwoche m de peyi an. Ou konprann? Donk, gen de chante ke m sòti dènyèman, m gen lòt kolaborasyon tou ke m ap fè avèk lòt atis ayisyen. Donk, yeah, tout mizik mwen ap sòti lantman, men sirman. Ok, kisa k ap prepare pou demen? Anfèt, kòman prestasyon w lan ap ye pou demen? Alò, pou demen, bon, deja nou konnen ke sa ap yon sware ki trè ot an emosyon, hein? Wi, sa se si, trè emosyonèl, trè emouvant. Absoliman, absoliman. Epi, li yo ban m responsabilite pou m ouvri espektak la, pou m kòmanse espektak lan avèk Nwèl Tristès ki se chante, ki se premye chante Mika fè nan yon estidyo avè m. Epi nou panse ke li t ap byen reprezante sa Mika ta vle nan yon sware konsa. Epi n ap onore Mika. Donk, se yon sware demen wèske tout moun ap onore legacy Mika, n ap chante chante Mika avèk amour, avèk le public, e Mika ap la avè nou, Mika ap chante avèk nou. Ok, dakò, deja n ap di w mèsi. Non, mèsi a toi, Nathalia. M espere ke ou enjoy moman sa. E deja n ap di tout moun, demen si Dye vle, n ap tann yo. Absolument, merci beaucoup. Merci beaucoup à vous tous, epi m espere n ap wè nou tout. Dakò, à la prochaine. À la prochaine. Merci beaucoup.